fè lanmou a madanm ou, w ap fè ti bèf pou madanm ou? Wi, sa ka rive. Sa ka rive m ka fè ti bèf pou madanm mwen. W ap fè zanyon pou madanm ou? Non, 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 non. Aryè santral rete aryè santral, Gaby. Mwen menm. M pa fè zonyon. Ou pa ladan l? Non, m pa nan zonyon an, menm pou blag. On koulwa kote tout bagay ap soti ladan l, m pa ladan l mwen menm. E si l ap fè pou ou? Oh! Gaby, sa e bagay, oh! Sa e defi k ap enjoy, ok, ki yon gason pral pran zonyon, Gaby? Kòman m pa konprann? Ou imajine yon gason k ap pran zonyon, ki jan l pral pran l? Li kouche sou do. E li pral leve de pye l anlè. M pa fè game sa w Gaby monchè. Oh Gaby sa pa ladann. Bon m pap fè l pou ou pou fè l mwen Gaby. Ebyen se lanmou nap fè, son plezi nap pran. Oubyen n gen dwa vle dekouvri lòt orizon. Dekouvri lòt orizon ki bò? Dokimantè wap fè nan mouda m? Ki bò? Nan mouda m pral fè dokimantè w la. Ret nan kenbe orizon pa w la non. Se sèl orizon m konnen mwen menm. Ou konnen l tou. Nan mouda m pat janm gen lòt orizon papa. Ki bò? Yon kat? Ki bò pral dekouvri? Non, yo, Jeff, ou pa serye. M pa serye, Gaby. Oh, ou pa fè bagay sa pou mennaj ou? Non. Pou madanm ou? Mwen menm, m fè, ok, sa ka rive m fè be pou madanm mwen. M fè be pou madanm mwen. Men afè bagay, al nan yanm madanm mwen, ap souse yanm madanm mwen, m pa ladan.